Kòmanse mare yo, pandye yo. Epi pou tout moun ap pase pou ap gade, fè foto, videyo ap pibliye kòman pèp ayisyen an leve kanpe, yo kòmanse ap pann dirijan. Met kòd nan kou yo, pann yo, epi pou pa t pran souf mesye. Devient la première république noire du monde. Haïti, république sœur de la France. Haïti qui a choisi pour drapeau le rouge et le bleu, c'est-à-dire les couleurs du peuple, sans les couleurs du roi. Haïti qui a choisi pour devise liberté, égalité, fraternité et l'union fait la force. Haïti à qui nous devons tant et à qui pourtant nous avons fait payer pendant 150 ans une dette considérable pour reconnaître son indépendance. Alors je dis bravo Haïti, merci Haïti, gloire éternelle à ta République sœur, à ton drapeau frère, à ta devise humaine. Viendra le temps où mon pays, la France, devra payer sa dette de sang et d'argent qu'elle a envers toi. Demain, nous serons main dans la main pour donner le bois. Kisa w konprann de sa? Pa bliye, Labib klè pou l di, si nou, nou pa vle pale, wòch yo va pale nan plas nou. Donk, mes chers compatriotes, se pa yon Ayisyen, se pa yon nwa ki di sa w di la, se pa yon Kanadyen, se yon Fransè ki rekonèt dèt yo genyen anvè nou, les Haïtiens. Kòb sa a dwe peye. E fòk li peye. E se yonn nan rezon ou pral mete valè anplis sou diskou Prezidan Edgar Leblanc. Misye oze! Li antre la a. Aristide te konn fè l. Ou oblije fè l wi frè m. Ou oblije fè l. Paske bagay yo pa ka ret konsa tout tan. Lè w ap gade sa Ayisyen ap pase isit dans la République Dominicaine la a, frè m, ou mande, enben Ayisyen gen fiyèl depase. Poukisa Ayisyen toujou dans la République Dominicaine? Se paske ensekirite a twòp. Pa gen okenn rezon la menm pou ta genyen yon Ayisyen dans la République Dominicaine la. Paske lè w kouri kite lakay, w al refije w yon lòt kote, se pou w viv wi. Fòk mwen ta pran pil tan wi pou m ta esplike a nos dirigeants haïtiens ke tout Ayisyen ki genyen isit dans la République Dominicaine yo, yo p ap viv. E yo p ap viv vre. Yo p ap viv vre! Yo oblije la. Poukisa? Lè Babekyou pran w, lè Izo pran w, lè Lanmò 100 jou pran w, lè Vitelòm, Ti Lapli, nèg sa yo, se sa w pa genyen an, se li yo mande w. Si ou pa ta vle mouri, mete tout yon fanmi nan tèt chaje. Donk, nèg la vin wè konsa, pa gen vi, bon, finalman, li di, bon, bon, vo mye ke mwen la a, m kache la a. E kache a ou tande a, si nèg la ta kache yon ti kote, petèt, swa lapolis, swa ajan imigrasyon, swa manm lame yo, sòlda lame a, pa dekouvri w. Donk, mes chers compatriotes, ou oblije ap viv yon fason, monchè, se yon bagay ou pa ka fin esplike. Fòk pou w ta esplike l byen, fòk ou ta soti nan etap sa a. Aprè w fin soti nan etap la, ou kite l, epi ou ta ka esplike men kòman ou t ap viv. Osinon, al kache nan mòn nan gwo raje. Kote ki pa gen aktivite vre. Kisa pou ta kenbe nan men w, se yon koulin, se yon pikwa. Donk, gen de moun ki pa konn bagay sa a. Sa a, m ap pale koulin, pikwa, manchèt la, wou a, se pou moun k ap travay nan jaden yo. Men moun k ap travay nan konstriksyon an, se pa nan mòn sa fèt. E finalman, ou pa ka sòti pou al travay. Poukisa? W ap kalkile yon Ayiti. Lè yo pran w, lè yo tèlman, yo bat ou, yo pran sa ou genyen, yo mete w nan prizon, kote ke ou pa jwenn ni dlo, m pa bezwen pale w pou manje. Al lage w nan yon peyi, si ou fè fas ak Babekyou, si ou fè fas ak Lanmò 100 jou, Izo, Vitelòm, lòt e lòt, bagay la 4 fwa pli di pou ou. E finalman, ou oblije kache w yon kote, paske lakay ou se yon lanfè ke l ye. Kiyès ki rann lakay yon lanfè? Nou menm pwòp Ayisyen. Mesye, m tande Babekyou ki se pòt pawòl Viv Ansanm lan, swa lè l pale nan live TikTok oubyen moun ki pataje l sou YouTube, sou Facebook, m toujou tande l. Men, kesyon m gen pou nèg yo, nou di se yon gwoup de moun k ap vann nou zam, k ap ban nou zam. Men pou fè kiyès mal? Kiyès nou fè mal ak zam sa a? Se lè a, kounye a ou pral di konsa, se sèl nèg la. Kounye a, ou pral kite yon moun itilize w nan nivo sa a, pou w ap fè pwòp tèt ou mal, pwòp frè w ak sè w mal, epi pou w di se pa ou k ap fè l mal, se lòt moun ki an tèt ou a, se politisyen, se oligak yo k ap fè sa. Men, se ou nou wè, ou konnen sa w ap fè m nan se mal w ap fè m, ou oblije fè m li. Pou tèt ou di, alò, kounye a ou kite yon moun ap itilize w, voye w al detwi frè w, sè w, manman w, papa w, pou w di se pa ou k detwi l, se li k detwi l. Mesye, tankou lòt la toujou di, c'est quoi l'histoire? Kisa sa ye menm, mesye? Epi kounye a la, ou vin jwenn yon gwoup dirijan ki pa patriyòt, ki pa renmen peyi a, ki pa renmen w kòm pèp, ki vin livre peyi a. Yo tout vin gon sèl pawòl, yo di w se blan an k ap fè. Men blan lakay li. Blan lakay li wi. Blan fè lakay li wi. Kounye a la, lè w pran kòb sa a, jèn eleman sa a kanpe li di wi, fòk yo peye kòb sa a. Demen si Dye vle nou tout pral men dan la men. Pou n rekanpe peyi Dayiti, ba l lebwa. Men, kiyès? Nèg sa yo ap pran kòb sa a e yo pral achte kay nan menm peyi kote kòb la sòti. Al fè biznis la. Ou pa wè ki bò André Michel ye kounye a? Ayiti cheri, fòk mwen ta kite w pou m ta konn valè w. Sa se chanson d'André Michel pou le moman prezan. Donk, mes chers compatriotes, ou pral konprann, mwen menm chak jou m mande m, èske si se te jenerasyon sa a, jenerasyon pa m nan la a, èske yo t ap janm gen kè pou yo te soti anba esklavajis ke yo te ye a? Paske, si nou pa ka sòti anba men yon ti gwoup de moun nou di se yo k ap fè nou, anba men dirijan tèt atè nou genyen la a. Paske pi gwo pwoblèm peyi Dayiti, se nèg la, se pwoblèm patriyòt, m toujou di l, m ap toujou di l, m ap toujou repete l, se pwoblèm patriyòt. Paske m ap di w, nèg la depi yo bay, depi yo ba li 10,000 dola, li pa gen pwoblèm ke peyi a kraze, l ap pran fanmi l, l al viv aletranje. Paske, aktyèlman pandan m ap pale avè w la la, Guy Philippe te dwe sou pouvwa a. Nou te dwe ap kouri dèyè Guy Philippe pou le moman prezan si li pa t fè anyen. Oubyen nou t ap gen yon chanjman total kapital paske se Guy Philippe ki te dwe sou pouvwa a pou le moman prezan. Ebyen, nèg yo la a bay yon pòsyon kòb la atè a la a. Yo prè ak detwi pèp sa a kout zam wi, pou pèsòn pa ka pran pouvwa sa a non. Wi! E nou konnen nèg sa a gen zam sa yo nan men l, yo pa gen zam sa yo pou yo mete lòd nan dezòd tankou bandi sa yo k ap teyorize nou an non. Men si pèp la ta di nan revolisyon la, yo pral mache mete lidè yo a andedan palè a, ebyen frè m nèg gad kò sa yo k ap siveye palè sa a, gade, y ap fè ayisyen parèy yo fè fachin pou yo fè blan an plezi. Epi menm nèg sa a di w, o wi, se pa li k ap fè w, se dirijan, se blan, se oligak yo k ap fè w. M pa ka konprann sa, mesye. Alò ou panse la Repiblik Dominikèn ki sa l ye jounen jodi a la a, ou panse si yo t ap aji menm jan avè nou, si yo pa t renmen peyi a, renmen pèp yo, renmen pwòp tèt pa yo, yo pa t ap livre peyi a bay blan an n ap pale a la a? M vle w konprann yon bagay, si jounen jodi a ou wè chak grenn Dominiken pa mache avèk kouto yo, zam yo nan men yo, kòmanse touye Ayisyen, fè yon masak sou yo, tankou jan sa te pase an 1937 la, se paske gwo peyi sa yo la wi. Gen Lafrans la, gen Kanada la, gen Ozetazini la. E La Repiblik Dominikèn se anba yo ye. Yo konnen si yo fè yon bagay konsa, yo gen pil a peye. Donk, pou evite peye sa a, yo pa fè l. Men, y ap kraze nou, y ap maltrete nou, detwi nou, de manyè sibtil, pou ke yo ban nou repiyans pou n ta tounen lakay nou de manyè volontè. Kote ke moun yo pa tèlman ka wè sa k ap fèt la, e nòmalman, ou menm, piske se ou k ap viv li, monchè, w a tounen. Si se pa t peyi sa yo ou di ki pa vle wè w la ki te kanpe, ke peyi sa te anba yo la a, ou t ap wè ki sa w t ap pran, kòman vi a t ap ye pou ou. Donk, si la Repiblik Dominikèn anba, gen bagay li pa ka fè, gen bagay li ka fè, poukisa li gon peyi k ap mache? Poukisa l gon peyi k ap pwogrese? Poukisa? E ou menm, ou anba tou ou pa ka pwogrese. Gon pwoblèm. Pwoblèm nan li pa lòt kote ke nan mwen, nan ou. Se nan ou, se nan mwen pwoblèm nan ye. M toujou di l, si yo konnen Ayiti kòm un peyi souveren, men nou menm le pèp ayisyen, nou bezwen lib, nou bezwen yon pèp souveren anba men kiyès? Anba men dirijan ayisyen. Paske se yo k livre peyi a. Gade yon bèl diskou prezidan Edgar Leblanc fè nan Nasyonzini. Tout moun bat bravo. Pèp la si tèlman kontan. Yo livre peyi a wi, bay misye wi. Men sa tou pa ka revòlte w pou di bon, sèt fwa si, pwiske m wè pèp mwen avè m, mwen menm m ap fè bagay tankou jan prezidan Danilo Medina te di, m ap fè bagay ke pèsòn pa janm fè. Fè l, pèp la kanpe avè w. Mesye, nèg, se kont moun yo ki pa gen nen, ki pa gen santiman, ki pa gen revòlt andedan. Yo pa gen san. M pa ka konprann kòman m gon pèp ki kanpe avè m, yon pèp k ap tann mwen, yon pèp ki bezwen m bay rezilta, e m plase nan plas pou m bay rezilta, epi pou m pa vle bay rezilta. E pandansetan m di, o wi m se. Mezanmi, mesye, pèp sa sipoze leve kanpe pou kòmanse mache avèk kòd yo, epi pran dirijan, pann dirijan. Kòmanse mare yo, pandje yo. Epi pou tout moun ap pase pou ap gade, fè foto, videyo ap pibliye kòman pèp ayisyen an leve kanpe, yo kòmanse ap pann dirijan. Met kòd nan kou yo, pann yo, epi pou pran yon souf mesye. Kote Ayiti plase a, e pou non sa w genyen kòm pèp pou listwa w, se pa nou ki ta dwe nan nivo sa a. Paske lidè yo pa gen santiman, yo pa gen san lakay yo, yo pa gen sa k rele revòlt la andedan yo. Alò ou panse si bagay yo te osi fasil konsa pou yo te detwi yon moun, manje yon moun lè l kale je l, aprè diskou sa a, nòmalman Edgar Leblanc pa t ka retounen ann Ayiti non. Yo ta ka gentan anpwazonnen yon dlo pou li la a, yon manje pou li la a, yon lè la, paske nèg yo gen teknoloji, yo kapab, yo ka fè tout bagay. Men non, lè w ap defann lakay ou, ke w defann lakay. Ke yo menm enterè pa yo a pwoteje. Paske, kèlkeswa jan w vire l, enterè Lèzetazini pa ka pa pwoteje lakay ou paske w se yon ti peyi. Men defann tèritwa w, defann pèp ou. Konstwi, bati peyi a, mete travay, mete enfrastrikti nan peyi a, mesye, pou pèp la rete chita lakay li. Kisa Ayisyen an vin fè Sendomeng? Dan lagrikilti, li vin travay. Dan lakonstriksyon, se sa l vin fè. Ou mèt te gen djòb ou gen pwofesyon la frè m. Ou pa gen, Dominiken ba ou a goch a dwat wi. Ou pa ka fè ni a goch ni a dwat non sou pwofesyon w la pou ta di w ap vin travay. Non ou pa kapab. Le fè ke se sa nou vin fè kot ti sa la mesye pou n pa ta ka mete la. Gade yon kanal li fèt sou 100 pèp ayisyen an. Leta la, leta pa di anyen, pa fè anyen. E jiska prezan leta pa vle bay kolaborasyon l, leta pa vle bay apui pa l pou l kontribye nan chanjman, revolisyon, developman peyi a. E pou di ou se leta, leta pou fè kisa la? Gade depi ki dat yon leta pa ka goumen avèk de twa ti bandi. Bandi yo, kibò y al aprann, kibò yo te antrene ou pa konnen. Epi pou lapolis pè bandi. Nou pa wè bagay sa a mesye, nou pa wè son bagay sa a gon nyans ladan l. Yon nyans ke w pa ka esplike. Kote ke lapolis ta ka pè bandi? Kibò bandi a t al aprann? Kibò l antrene? La devan je tout moun, nou peyi, zam ap soti agoch adwat chak jou ap rantre. Kounye a bandi a di w konsa, li menm fèmen peyi a, li gen bagay pou l goumen pou ennan, dezan. Peyi a gen dwàn, li gen waf, li gen ayewopò. E se la yo pase, se la yo rantre. Men finalman, kot kontwòl peyi a, mesye antanke chèf k ap jwi lajan peyi a, pran, kraze lakay, ay fè lakay moun bèl. Men mwen menm m ap kontan wi, mèt nan lanmò m ap kontan wè lè blan an ap retire pyès li ban nou an, dokiman blan an ban nou an, lè l ap retire l nan men nou pou tèt dorijin nan, mwen m ap kontan. M ap kontan! Menm nan lanmò, tankou granmoun yo toujou di, menm se foumi ap pot nouvèl ban mwen. poutèt ou se dorijin, ou se ameriken dorijin, ou se fransè dorijin, kanadyen dorijin, dominiken dorijin nan, oubyen desandans lan, m ap kontan lè blan revòlte pou l retire l. Gade, blan ap touye n. Paske sa n genyen an nou pa vle pwoteje l. L ap pran l nan men nou, l ap touye nou tout. L ap touye pitit nou, pitit a pitit nou. N ap kite tout yon jenerasyon nan mizè poutèt sa n te dwe fè jodi a, nou pa fè l. Pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Rete pataje, like, kòmante, abòne. E n ap tounen tousuit pou yon nouvèl videyo enfòmasyon. Que Dieu vous bénisse, mes chers compatriotes.